eskiz ankò pou y ap di blan an pa vle yo gen lame. Wi, yo pa gen eskiz sa ankò. Men sa bagay la ye. Rezolisyon an, li pèmèt fòs represyon dè gang nan etabli. Epi, menm paragraf 1 sa a ki etabli fòs represyon gang nan, li bay fòs represyon gang nan yon misyon ki gen 6 volè. Bon, nou pa pral pran tan pou n pale de 6 volè a, sa t ap pran twòp tan, men volè prensipal la, se sou paragraf, ann di 1 A, ki di pou yo fè de manière indépendante et, s'il nécessaire, de concert et en coopération avec la Police nationale d'Haïti et les Forces armées d'Haïti. Ban m fè yon ti kanpe la. Rezolisyon ki mete an plas Mission multinationale d'appui à la sécurité a, 2699, li pa pale de Fòs Ame Dayiti menm, se kòmsi Ayiti pa gen lame. Li pale inikman de la Police nationale d'Haïti. Se premyè fwa nan tout sa konsèy la ap fè, oubyen menm l'OEA, pa egzanp, ou tande l'Organisation des États Américains prepare yon feuille de route pour la stabilité et la paix en Haïti, pour la paix et la stabilité en Haïti, men yo pa pale de Fòs Ame Dayiti. La, konsèy la, wi, rekonèt ke Ayiti gen 2 fòs. Wi, men konsèy e rezolisyon sa, li te sipòte pa, m p ap di sipòte, li prezante pa Lèzetazini e sipòte. Li ekri pa Lèzetazini. Ya, li ekri pa Lèzetazini e sipòte pa le Panama. Toutafè. Sa vle di ke, sa vle di ke an kèlke sòt, e sa ke anpil nan moun ap repete an Ayiti, ke Etazini p ap sipòte lame a, li konfime ke yo kapab gen de pwoblèm legal lakay yo pou yo fè l, men yo rekonèt ke Ayiti dwe gen yon fòs lame ki pou pwoteje tèt li. Wi, ofèt, ladministrasyon Trump, okèl pafwa moun prete de veleyite, li pli pragmatik ke anpil moun panse. Yo pa gen pwoblèm demokrat yo genyen, yon obsesyon avèk sa yo rele dwa moun, kòmkwa yon peyi pa ta sipoze gen yon fòs de represyon lè peyi a rive nan sitiyasyon danarchi ke Ayiti twouve l la. Trè byen. Donk, yo rekonèt ke, premyèman, lapolis nasyonal pa gen ase defektif, lè fòs zame Dayiti pa gen ase defektif tou, men si w pran eleman l genyen yo, ou mete l avèk lè fòs zame, petèt ke yo te ka fè yon efò siplemantè. Donk, efektivman, se la m ta pral rive, ou antisipe byen. Moun k ap dirije Ayiti yo pa gen eskiz ankò pou y ap di blan an pa vle yo gen lame. Wi, yo pa gen eskiz sa ankò. Men sa bagay la ye. Poutèt lè Fòs Zame Dayiti te fè koudeta kont Aristide, Lèzetazini te pran yon dispozisyon, gen yon lwa ki di ke Lèzetazini pa ka fè kowoperasyon dirèk letal, sa vle di avèk zam fòs ki ka touye moun, avèk lè Fòs Zame Dayiti. Men sa pa vle di ke pa gen okenn kolaborasyon k ka fèt. Dayè, tout moun ki nan diplomasi konnen l, konprann ke le chef de l'Etat des États-Unis d'Amérique toujou genyen sa yo rele yon kapasite de waiver, ok, yon men leve, kote l di, ok, men kisa lwa di m ka fè, men sekirite peyi m an danje, ok, lwa ban m otorite tou pou m di. Sa vle di, an kreyòl, an kreyòl, yon dewogasyon. Misye gen yon dewogasyon li te ka. Yon dewogasyon, si w vle, ok, kòm gen yon sitiyasyon la a ki tèl, bon, m ap pran dè mezi pou m avanse. Donk, administrasyon Trump lan, ansanm avèk Panama k ap pote dosye a, pòt plim dosye a, yo rekonèt e m konte pa mwen de 8 referans aux Forces armées d'Haïti dan rezolisyon an. Ya, ya. Pa mwen de 8. Ya. Yo klèman di l. Toutafè. Donk, fòs represyon dè gang nan, li gen kapasite, li dote de kapasite endepandan pou l aji. Ki siyifi kisa? Si moun yo rive la a, yo wè gen yon menas ke òganizasyon teworis yo ap fè, epi yo remake ke Lapolis Nasyonal Dayiti e lè Fòs Zame Dayiti, pou dè rezon kèlkonk, paske ase souvan moun konn ap tande lapolis al fè yon operasyon, yo rive yon kote, yo mande ranfò, yo pa jwenn li. Oubyen yo pral fè yon aksyon dekla pou yo pran yon moun, oubyen pou yo kraze kèk bagay, oubyen kèk kote. Bon, ou tande, gon moun ki di yo fè bak. Men, moun yo, ameriken yo, panameyen yo, la kominote entènasyonal k ap opere ann Ayiti, yo konnen nou. Yo konnen nou se de koken, yo konnen nou se de iresponsab. Donk, kisa yo fè? Yo di, oka ou nou ta pèsiste nan lòbèy sa a, n ap ba fòs la kapasite, menm lè nou ta fè neglijans nou, pou fòs la kapab aji. Bon, m pa kwè fòs la ap janm fè sa. Paske, e li ta aberan, li t ap ekstraòdinè, li ta menm iresponsab pou moun yo annik rive. Pa egzanp, yo debake Vilaj de Dye, yo debake nan Latibonit, yon kote yo pa pale lang nan, yo pa konn moun yo, yo pa konprann teren an, yo pa konprann anyen. M panse ap toujou gon fòmil ki jwenn. Men se yon presyon ki fèt sou Ayiti. Wi, men èske. Pou Ayiti pa gen okenn eskiz pou l pa vle kolabore avèk fòs la. Èske se yon presyon ke l ye, ou dimwens se konfime ke mesye yo konfime ke genyen sètèn otorite ki nan sa k rele kolizyon avèk bandi yo? M panse se lè de. Dans les deux cas de figure. Paske, gade byen pou w wè, moun yo vin nan yon peyi, anpil ladan yo, bon, m ta sipoze pratikman 100 pousan nan yo pa pale kreyòl. Ok, anpil ladan yo p ap pale franse. Ann di, o, an pasan, kèlkepa nan rezolisyon an, li di ke peyi k ap kontribye eleman jodi a kapab deside rantre nan fòs de represyon dè gang nan si yo vle. Pa egzanp, Kenya. Youn nan premye aktivite k pou fèt. Wi, youn nan premye aktivite k pou fèt, nan paragraf 6 rezolisyon an, li di ke kòmandan misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a sipoze chita avèk gwoup pèmanan dè patenè, gwoup pèmanan patenè la gen 7 peyi ladan l. Li gen Bahamas, li gen Kanada, li gen Lèzetazini, li gen Lajamayik, li gen le Gwatemala epi li gen le Kenya. Gwoup peyi sa yo, li gen El Salvador. Gwoup peyi sa yo sipoze chita ansanm avèk kòmandan misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a pou yo gade efektif misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a, konbyen nan yo ki vle rete nan misyon sa a. Epi dezyèmman tou pou gade aspè finansye a. Èske gen asèt, sètadi gen lajan nan fon fidisyè misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a ki ka transfere al nan fòs de represyon dè gang nan? Donk, youn nan premyè planifikasyon k ap fèt nan paragraf 6 e paragraf 7 ki etabli gwoup pèmanan dè patenè la, m sot ap pale la a, moun yo pral chita ansanm pou yo gade kijan tranzisyon an pral fèt. Donk, efektivman, moun yo eseye tire leson di fèt ke misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a pa t kapab akonpli misyon l paske pa t gen sifizaman de resous, pa t gen ase lajan. E la, sa mennen nou nan yon lòt domèn. Kòb la. Paske kòm ou konnen, l'argent est le nerf de la guerre, san lajan anyen pa posib. Trè byen. Donk, gen de aspè ke rezolisyon an mete an plas. E moun yo dwe konnen ke de aspè yo mete yo an plas paske tipikman se pa konsa Nasyonzini, Konsèy de Sekirite a konsevwa yon prezans militè nan yon peyi. Tipikman se pa konsa l fèt. Tipikman li fèt jan misyon dè Nasyonzini pou la stabilizasyon Dayiti, minustah, te fèt la. Pou yon misyon ke Konsèy la otorize, se Nasyonzini k ap pilote l. Gen yon reprezantan espesyal di sekretè jeneral ki se yon sivil ki ap chapote misyon an o nivo politik. Epi gen yon adjwen k ap jere misyon an o kotidyen. Epi adose a misyon an gen yon kontenjan militè. Rezolisyon an li pèmèt fòs represyon dè gang nan etabli, epi menm paragraf 1 sa a ki etabli fòs represyon gang nan, li bay fòs represyon gang nan yon misyon ki gen 6 volè. Bon, nou pa pral pran tan pou nou pale de 6 volè a, sa t ap pran twòp tan, men volè prensipal la se sou paragraf, ann di 1 A ki di pou yo fè de manière indépendante et, s'il nécessaire, de concert et en coopération avec la Police Nationale d'Haïti et les Forces Armées d'Haïti. Ban m fè yon ti kanpe la. Rezolisyon ki mete an plas Mission Multinationale d'appui à la Sécurité a, 2699, li pa pale de Forces Armées d'Haïti menm, se kòmsi Ayiti pa gen lame. Li pale inikman de la Police Nationale d'Haïti. Se premyè fwa nan tout sa konsèy la ap fè, oubyen menm l'OEA, pa egzanp, ou tande l'Organisation des États Américains prepare yon feuille de route pour la stabilité et la paix en Haïti, pour la paix et la stabilité en Haïti, men yo pa pale de Forces Armées d'Haïti. La, konsèy la, wi, rekonèt ke Ayiti gen de fòs. Wi, men konsèy e rezolisyon sa, li te sipòte pa, m p ap di sipòte, li prezante pa Lèzetazini e sipòte. Li ekri pa Lèzetazini. Ya, li ekri pa Lèzetazini e sipòte pa le Panama. Toutafè. Sa vle di ke, sa vle di ke an kèlke sòt, e sa ke anpil nan moun ap repete an Ayiti, ke Etazini p ap sipòte lame a, li konfime ke yo kapab gen de pwoblèm legal lakay yo pou yo fè l, men yo rekonèt ke Ayiti dwe gen yon fòs lame ki pou pwoteje tèt li. Wi, ofèt, ladministrasyon Trump, okèl pafwa moun prete dè veleyite, li pli pragmatik ke anpil moun panse. Yo pa gen pwoblèm demokrat yo genyen, yon obsesyon avèk sa yo rele dwa moun, kòmkwa yon peyi pa ta sipoze gen yon fòs de represyon lè peyi a rive nan sitiyasyon danarchi ke Ayiti twouve l la. Trè byen. Donk yo rekonèt ke, premyèman, lapolis nasyonal pa gen ase defektif, lè fòs zame Dayiti pa gen ase defektif tou, men si w pran eleman l genyen yo, ou mete l avèk lè fòs zame, petèt ke yo te ka fè yon efò siplemantè. Donk, efektivman, se la m ta pral rive, ou antisipe byen. Moun k ap dirije Ayiti yo pa gen eskiz ankò pou y ap di blan an pa vle yo gen lame. Wi, yo pa gen eskiz sa ankò. Men sa bagay la ye. Poutèt lè fòs zame Dayiti te fè koudeta kont Aristide, Lèzetazini te pran yon dispozisyon, gon yon lwa ki di ke Lèzetazini pa ka fè kowoperasyon dirèk letal, sa vle di avèk zam fòs ki ka touye moun, avèk lè fòs zame Dayiti. Men sa pa vle di ke pa gen okenn kolaborasyon k ka fèt. Dayè, tout moun ki nan diplomasi konnen l, konprann ke le chef de l'Etat des États-Unis d'Amérique toujou genyen sa yo rele yon kapasite de waiver, ok, yon men leve, kote l di, ok, men kisa lwa di m ka fè, men kisa lwa pèmèt li fè. Ok, lwa ban m otorite tou pou m di. Sa vle di, an kreyòl, an kreyòl, yon dewogasyon. Misye gen yon dewogasyon li te ka. Yon dewogasyon, si w vle. Ok, kòm gon sitiyasyon la a ki tèl, bon, m ap pran dè mezi pou m avanse. Donk, administrasyon Trump lan, ansanm avèk Panama k ap pote dosye a, pòt plim dosye a, yo rekonèt e m konte pa mwen de 8 referans aux Forces Armées d'Haïti dan rezolisyon an. Ya, ya. Pa mwen de 8. Ya. Yo klèman di l. Toutafè. Donk, fòs represyon dè gang nan, li gen kapasite, li dote de kapasite endepandan pou l aji. Ki siyifi kisa? Si moun yo rive la a, yo wè gon menas ke òganizasyon teworis yo ap fè, epi yo remake ke Lapolis Nasyonal Dayiti e lè Fòs Zame Dayiti, pou dè rezon kèlkonk, paske ase souvan moun konn ap tande lapolis al fè yon operasyon, yo rive yon kote, yo mande ranfò, yo pa jwenn li. Oubyen yo pral fè yon aksyon dekla pou yo pran yon moun, oubyen pou yo kraze kèk bagay, oubyen kèk kote. Bon, ou tande, gon moun ki di yo fè bak. Men, moun yo, Ameriken yo, Panameyen yo, la kominote entènasyonal k ap opere ann Ayiti, yo konnen nou. Yo konnen nou se de koken, yo konnen nou se de iresponsab. Donk, kisa yo fè? Yo di, oka ou nou ta pèsiste nan lòbèy sa a, n ap ba fòs la kapasite, menm lè nou ta fè neglijans nou, pou fòs la kapab aji. Bon, m pa kwè fòs la ap janm fè sa. Paske li ta aberan, li t ap ekstraòdinè, li ta menm iresponsab pou moun yo annik rive. Pa egzanp, yo debake Vilaj de Dye, yo debake dan Latibonit, yon kote yo pa pale lang nan, yo pa konn moun yo, yo pa konprann teren an, yo pa konprann anyen. M panse ap toujou gon fòmil ki jwenn. Men se yon presyon ki fèt sou Ayiti. Wi, men èske. Pou Ayiti pa gen okenn eskiz pou l pa vle kolabore avèk fòs la. Èske se yon presyon ke l ye, ou dimwens se konfime ke mesye yo konfime ke genyen sètèn otorite ki nan sa k rele kolizyon avèk bandi yo? M panse se lè de. Dan lè de ka de figi. Paske, gade byen pou wè, moun yo vin nan yon peyi, anpil ladan yo, bon, m ta sipoze pratikman 100 pousan nan yo pa pale kreyòl. Ok, anpil ladan yo p ap pale franse. Ann di, oh, an pasan, kèlkepa nan rezolisyon an, li di ke peyi k ap kontribye eleman jodi a kapab deside rantre nan fòs de represyon dè gang nan si yo vle. Pa egzanp, pa egzanp, youn nan premye aktivite k pou fèt. Wi, youn nan premye aktivite k pou fèt, nan paragraf 6 rezolisyon an, li di ke kòmandan misyon miltinasyonal dapui a la sekirite a sipoze chita avèk gwoup pèmanan dè patenè. Gwoup pèmanan patenè la, li gen 7 peyi ladan l. Li gen Bahamas, li gen Kanada, li gen Lèzetazini, li gen Lajamayik, li gen Le Gwatemala, epi li gen Le Kenya. Gwoup peyi sa yo, li gen El Salvadò. Gwoup peyi sa yo sipoze chita ansanm avèk kòmandan misyon miltinasyonal dwa apui a la sekirite a pou yo gade Efektif misyon miltinasyonal d'appui à la sécurité a, konbyen nan yo ki vle rete nan misyon sa a? Epi dezyèmman tou, pou gade aspè finansye a, èske gen asset, sètadi gen lajan